Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a n kontan pou nou la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou sou kèk bagay pou w evite fè lè ou gen règ ou. Donk ret avèk nou, nou pral kòmanse. Souvan gen anpil moun ki nwi lè yo gen règ yo, yo santi ke yo pa konfòtab. Konsa tou, gen anpil tou k konn ap fè yon seri de bagay pandan moman règ la, ki pa konnen swa si l bon pou yo oubyen si l pa bon pou sante yo. Donk, jodi a, nou pral aprann kèk bagay ou pa dwe fè nan moman ou gen règ ou. Pa kite kotèks fè anpil tan sou ou. Anpil fwa, pa neglijans, nou kite kotèks fè anpil tan sou nou, san nou pa konnen ke sa gen gwo danje e menm ka pwovoke enfeksyon. Fòk ou evite tristès. Pandan moman sa a, li fasil pou imè ou chanje. Nan moman sa a, fòk ou evite fè tout aktivite ki kapab rann strès anvayi w. Evite mache pye atè. Pandan moman règ ou, li evite pou plis rete nan cho ke nan frèt, pou w ka evite gen gwo doulè lè ou gen règ ou. Se sa k fè, li pa konseye pou ta mache pye atè. Evite twòp sik ni twòp sèl. Pandan moman règ ou, ou kapab santi ou anvi manje bagay ki gen sèl oubyen bagay ki dous. Se yon mank de sewotonin ki koz sa. Atansyon! Evite sa yo. Nan moman sa yo, li ta konseye pou manje plis fwi avèk plis legim pou w ka jwenn bon jan vitamin. Evite fè sèks san pwoteje. Risk pou tonbe ansent pandan moman règ ou a, li minim. Men, li posib. E fè sèks san pwoteje pandan moman règ ou a mete w plis an danje kont anpil enfeksyon. Evite fè spò pandan moman règ ou. Li ta konseye pou ta kanpe sou aktivite sa a e reprann lè règ la fini. Sa a ka rann san an koule anpil sou ou e ba w gwo doulè. Evite bwè lèt pandan règ ou. Pandan moman règ la, li ta konseye pou ta evite bwè lèt, fwomaj, ak tout lòt manje ou konnen ki fèt avèk bagay sa yo. Paske lèt la, li gen anpil asid ladan l e sa a, li kapab ba w gwo kranp pandan moman règ la. Nou di mèsi ak ou ki t ap gade videyo sa a. Pa bliye si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk chanèl la e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou. Pa bliye pou like videyo a si w renmen l e kite yon kòmantè pou nou. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.